Yo asasinen w paske w te ti Jovenel, yo asasinen w paske w te tèt grenn. Yo asasinen w paske w pa t milat, yo asasinen w paske w te gen bon san Desalin nan nan san w. Yo asasinen w paske w te pitit tè Dayiti, rasin ou soti ann Afrik. Yo asasinen w paske w te nwa. Yo asasinen w paske w pa t wo nivo. Yo asasinen w paske w pa t pami gran, lè gran. Yo asasinen w paske w te toujou ap apiye ti malere. Yo asasinen w paske paran w te malere. Yo asasinen w paske w te toujou ap apiye sa ki bon, paske w t ap bay verite. Yo asasinen w paske w te vle ouvri zye pèp la pou yo te kapab wè kiyès ki milat, kiyès ki ènmi nou, kiyès ki p ap janm kite Ayiti rive okenn kote. Yo asasinen w paske w te konn ap bay verite. Yo asasinen w paske w te toujou ap ankadre pòv yo. Yo asasinen w paske w te kwè nan agrikilti. Yo asasinen w paske w pa t renmen tout pou ou. Yo asasinen w paske w te toujou ap fè nou wè sa ki bon, sa ki verite. E yo te gentan monte pèp la kont ou, fè tout pèp la rayi w san ka, san nesesite. Gen moun ki te jis rayi w paske yo te vle fè yo rayi w, men yo pa t gon rezon valab vre pou yo te rayi w. Yo asasinen w paske w te pòv. Yo asasinen w paske w te ti Jovenel tèt grenn. Se poutèt sa yo asasinen w. Men kòm se ou menm ki te pwoblèm peyi Dayiti a, n ap rete tann pou nou kapab wè paradi Ayiti pral tounen avèk lè gran, avèk milat, avèk gwo zotobre. N ap rete tann, nou menm pèp la, n ap rete tann paske si Ayiti ta devni yon paradi, nou t ap kontan. N ap rete tann. Pwoblèm peyi a ale, pwoblèm peyi a ale, nou manke kèk tan la pou yo antere l pou l kòmanse pouri. E m kwè gen anpil moun ki kòmanse wè san ou poko antere. N ap tann paradi Ayiti a, ke nanm ou repoze an pè, Jovenel Moïse.